Bonjou frè m ak sè m yo, mwen di nou bonjou nan non Bondye. Epi bon, jodi a m ap fè dezyèm videyo an kòm mwen te pwomèt nou li pou temwanyaj lan e plizyè nan nou menm te mande m kote videyo ke m te pwomèt nou an dezyèm videyo ke m potko gentan fè l epi vwala. Nan dezyèm videyo a, m pral pale w kòman e konvèsyon m te ye. Paske m te eksplike w tout sa, kisa moun te fè m ki fè ke m pa t vle konvèti. An lokirans, mwen te eksplike w kijan m te wè ke pastè t ap jwe a Bondye, kijan m te wè ke y ap sèvi dyab anndan legliz, epi tout bagay sa yo te anpeche m konvèti. E yon bagay ki te make m, anplis de tou sa, ke m pa t di nou nan pwochèn videyo a, se ke m te leve nan yon anviwònman avèk yon pastè ki te tou kole avèk lakay mwen. Pastè sa, li se yon pastè, ba, li te gen yon gwo legliz, e li te fè m yon bagay ki te vrèman fè ke m te toujou pa t kwè ke yon jou m te ka kretyen. Kòm m te di l nou deja, sou sètèn choz, men m pa t fin di, m pa t pale nou de pastè sa. Kisa l te fè m? Mwen te gen 13 an, mwen te gen 11 an, mwen te gen yon ti zanmi ki te gen 13 an. M p ap ba nou non l, jis pou m ka pa akable. Men nou menm ki konn istwa a, Dieu m'a mis à cœur vraiment de parler de cette histoire parce que j'avais oublié dans mon ancienne vidéo. Men m santi gen anpil timoun ki te véki menm istwa ansanm avèk mwen, ki ka pa vle konvèti akoz de istwa sa a. Paske jan l te twomatize m nan, m sètèn ke li te twomatize anpil lòt timoun. Istwa sa a, se istwa ki sa l te ye? Se te yon pastè ki te, jan m di nou an, tou prè mwen. Pastè sa a, li te gen yon timoun ki ret avè l, ki te gen 13 an. Alepòk, mwen te gen 11 an. E timoun sa a te te pi bon zanmi ke m te genyen nan epòk lan. Men sa k pase, timoun nan te gen 13 an, epi li vyole timoun nan. Poutan li te pastè, li vyole timoun nan, men malerezman, timoun nan tonbe ansent. Se youn nan bagay ki te fè m te plis pa t vle konvèti. Se te sa plis ke lòt bagay ke m te wè yo. Epi lè kounye an la, yo pa vle pawòl la soti nan lari, yo pran timoun nan, yo voye l kache Pòtoprens. Epi kounye an la, bon, mwen menm, mwen kòmanse ap grandi la haine contre les chrétiens. Se sa ki plis vrèman te fè m tonbe nan nivo ke m te tonbe an. Mwen kòmanse ap grandi la haine contre les chrétiens paske m pa ka konprann poukisa yon pastè vyole yon timoun, non sèlman lajistis pa vin arete l, lè fini pa gen moun anndan legliz la k denonse l, epi pa gen moun anndan legliz la k mete l sou ban anyen, li kontinye ap pastè toujou, li kontinye ap batize moun, li kontinye ap fè maryaj. Mwen te timoun, men depi lè m te timoun, m se yon moun ki kont lenjistis. Depi lè m piti, m rayi sa yo rele lenjistis. Kounye an mwen di bon, mwen p ap kapab mwen menm kontinye nan afè levanjil lan. Jan m te di nou li an, epi aprè m vin wè lòt bagay. E kounye an, men kòman Bondye pral mennen m nan konvèsyon. Paske si m pa pale nou de istwa ke mwen m a pastè sa, n ap gen di mal pou nou konprann sa k fè ke m te rejite levanjil totalman, menm si m te wè lòt pastè kay ougan, men se pa sa k te make m leplis, se vrèman pastè ki te vyole ti zanmi m ki te gen 13 an pandan ke m te gen 11 lan, ki fè m te plis rayi kay Bondye. Ebyen, jan m te di nou an, nan konvèsyon mwen, e m ap adrese m avèk tout timoun ki te viv sitiyasyon sa, ki pa ko tounen kay Bondye, mwen konnen ke anpil nan nou menm swiv mwen sou Facebook ki soti nan menm zòn ansanm avè m, anpil nan nou menm ki te veki sitiyasyon sa, e ki te gen yon gou anmè pou nou, tounen kay Bondye. Pa gade sa mesye an te fè, legliz sa, se yon legliz vrèman, te gen anpil gagòt anndan l, pastè a te gen pitit avèk plizyè madan marye, se youn nan bagay ke m te rayi, ki fè ke m pa t vle kretyen, ki fè m pa t vle swiv Kris. Jodi a m ap vin di w mwen menm, mwen konvèti, non m ekri nan kaye syèl la. Pa anpeche, pa sonje jan de bagay sa yo pou w pa ekri non w nan kaye syèl la. Paske li menm ki te fè sa, li mouri deja, e l ap reponn ak li devan Bondye. Men ou menm ki pa konvèti an, lè w rive nan syèl, ou p ap ka al di Bondye se paske pastè entèl te vyole entèl ki fè ke mwen menm, mwen pa t aksepte Kris. Ni ou p ap kapab al di Bondye se paske l te fè plizyè pitit nan legliz lan ki fè ke m te konn legliz se t afè fake ki fè m pa t vin jwenn Kris. Ou p ap kapab di sa. Paske nan moman chak moun pral reponn de zak yo, se sa pawòl la di m. Pou m kontinye temwanyaj lan, mwen te, mwen, akoz de sa k fè m pa t vle wè levanjil, m pa t janm vle nan afè konvèsyon. Epi, jan m di nou an, cheminman fèt, mwen vin rankontre sè sa, nan kote m ap travay, ki di m ke l fè yon revelasyon pou mwen, kote ke l konnen m gen pwoblèm avèk legliz nan peyi mwen, paske m konn se biznis k ap fèt, e ke kounye an la, Bondye rele m pou m travay. Se apati de la, mwen vin chèche yon legliz, ke Bondye beni legliz, moun ki te preche m levanjil pou la premyè fwa, se yon ti dam ki rele Vanessa ke m pa janm kwaze ankò, men ki te vrèman trè jèn, ki te pale m de Bondye pou la premyè fwa. Lè Vanessa vin pale m de Bondye, e se pa paske m pa t jwenn lòt moun ki te ka pale m de Bondye, se paske m pa t ba yo kapasite fè l, tankou anpil nan nou, depi moun nan te kòmanse pale m de Bondye, m te trase wout mwen, paske m te toujou konnen se sou mansonj yo ye, m pa t vle tande yo. Men jou sa a, Sentespri te gentan fè wout li, ki fè ke Vanessa vin pale m de Bondye e m te aksepte koute Vanessa, paske lagras avait déjà travaillé. Kounye a m koute Vanessa ki pale m de Bondye epi m vin konvèti. Paske m panse nan pati sa, se kòman konvèsyon m te ye e kòman ke mwen rive nan nivo ke m ye pou m ap preche levanjil lan, se li ki enterese w, se li w ap tann. Kounye a mwen vin konvèti, mwen di wi, mwen bay Bondye lavi m. Men premye fwa ke m rive legliz, men pandan m ap di w sa, m rete 10 an anndan legliz avan vrèman ke m fè yon wout total avèk Bondye. Lè m di yon wout total a Bondye, m pa t nan, m pa t nan, kòmsi m pa t nan bagay diskotèk ankò, m pa t nan bagay kòmsi vodouizan ankò, mwen pa t nan bagay, nan yon seri de bagay ankò, men m pa t ko gen yon vi pèsonèl a Bondye. Paske gen anpil kretyen k anndan legliz, men nou pa gen vi pèsonèl a Bondye, n al legliz sèlman pou nou mande. Se sèlman sa nou fè. Se nan etap sa m te ye nan dizan an, m al legliz pou m mande Bondye sekirite mwen, pou m mande Bondye, men m pa t janm al legliz pou m chèche gen amitye a Bondye. E vrèman, moun ki al lwen a Bondye, se moun ki chèche amitye avèk Bondye, se pa moun ki mande Bondye. Bondye konnen pou l ba nou, e nou kapab mande l, nou dwe mande l, sitou lè nou nan sikonstans ki difisil, men kèlkefwa se pa mande sèlman pou nou mande Bondye, kèlkefwa osi fò n chèche zanmi Bondye. Ebyen, Lè m vin konvèti premye fwa, mwen rantre nan legliz, yo priye pou mwen, se te yon legliz ki rele Karisma. Legliz sa te twouve l a Sen Deni. Lè m fin rantre nan legliz lan, non, mwen rantre nan legliz sa pou la premyè fwa, m pa t vrèman, wè, m pa t vrèman, wi, yo priye pou mwen pou la premyè fwa. Men, lè pastè a vin kòmanse ap, m pa vle akable pastè a non, men m oblije di temwanyaj lan jan l ye an. Men mentnan lè pastè a vini, fin preche, epi m wè fonksyonman legliz lan, epi m kite legliz lan toutswit. Poukisa m kite l? Paske l te vin raple m lòt pastè ke m te konnen nan piti yo, paske se yon legliz ki trè gran, epi gon pastè star, se pastè sa li menm, si w bezwen wè l ou pa ka wè l, fò w pase pa 50 moun. Mwen menm m pa t vle pou vi m te gide pa yon pastè star. Mwen pa di ke yon pastè star pa bon, paske gen anpil pastè Bondye ke rele, y ap koni, Gen lòt ki mwen koni e gen anpil ladan yo ki gen anpil gras, ki konn kijan yo fè pou yo akonpanye yon pèp. Men m ap pale w nan fason ke Bondye te rele m mwen menm, nan nivo ke m te ye avèk legliz lan, m te bezwen vrèman yon ti legliz piti kote m te ka jwenn yon pastè ki pou akonpanye m. M pa t ka gen yon pastè ki gen twòp moun ke l ap mennen paske li t ap gen di mal pou l akonpanye m. M kite legliz lan, epi kounye an m vin, Bondye vin pwojete mwen, M ap toujou ap chache la face de l'Eternel, men m potko gon legliz. Epi yon jou, m al sou YouTube, e pa sou YouTube a lepòk, sou Google, mwen tape legliz. E la vrèman Bondye voye m anndan yon legliz. Legliz sa a, li Palaiseau, nan yon ti vil an Frans, ki 91 pou moun ki an Frans yo. Legliz sa a, li Palaiseau, epi m vin al legliz sa. Ke Bondye beni de tèl òm. M sonje ke lè m rantre legliz lan, premye sa m ap gade kisa yo pale de lajan anndan legliz lan. Èske pastè a te atrè sou lajan? Paske mwen menm lè m rive nan yon legliz, avèk veki m sa m t ap gade kijan yo pale de lajan anndan legliz lan. E dikou gen anpil nan nou menm ki pral di m, men ou menm tou dèfwa ou ka pale de lajan. Bondye pa di pou yo pa pale de lajan nan legliz. Paske fòk gen lajan pou vèv okipe anndan legliz. Fòk gen lajan pou yo ede timoun ki pa gen manman, ki pa gen papa anndan legliz. On legliz pa ka fonksyone san lajan, men se kisa lajan fè anndan legliz lan, se li k poze pwoblèm. Men nan epòk sa, mwen menm, mwen potko konn sa. Paske ou menm ki konn sa, e mwen gen, mwen jere timoun, mwen gen legliz ke m konstwi, se a lajan ke m fè yo. Si m pa pale de lajan, byen ke mwen menm legliz ke m te konstwi, Bondye te fè m gras a lajan pa m ke m te fè l, timoun mwen te voye lekòl yo tou, se te a lajan pa mwen, majoritèman. M te jwenn kèlke frè ak sè ki te ki te fè m kèlke don, men majoritèman se te lajan pa m Bondye te ban mwen a mari m ke m te fè yo. Men se pa tout moun ki te gen mwayen sa, gen moun li oblije mande lèd pou l kapab fè travay Bondye ba l fè a. Nou rekonèt sa. Dikou pou mwen pase la, premye fwa ke m rive, m di pastè a, e pastè a mande m, premye sa k rive, Bondye fè yon gras. M rive legliz la, yo pa pale de lajan jou sa. Yo pa pale de lajan, paske Bondye konn pase mwen, li konnen ke m te gen pwoblèm a lajan anndan legliz, yo pa pale de lajan. Epi m kontan, m tounen yon dezyèm fwa, yo pa pale de lajan, m tounen yon twazyèm fwa, yo pa pale de lajan. Ke Bondye vrèman beni legliz de Palaiseau ki ma, que Dieu a accompagné pour m'accompagner là où je suis. Parce que je pense que si Dieu n'aurait pas utilisé de tel homme, m pa t ap janm ka rive la. E malerezman, pastè sa ki te akonpanye m nan li mouri, li te rele Renald Koziki, an premyèman. Epi lè m rive, li vin, m te byen akeyi vrèman, epi ap mande m kòman m ye bagay sa yo, epi l mande m èske m vle vin legliz lan, m vle fè manm legliz lan. Mwen di l wi m vle fè manm legliz lan, men mwen m pa vle bay lajan legliz. Se te sa ma repons. Epi, sèvitè sa vrèman, se te yon sèvitè ki t ap sèvi, ki t ap chache nanm. Se pa t sèvitè ki t ap chache lajan. Renald Koziki se te yon fransè. Li di m, nou pa gen pwoblèm sa isi an. Ou menm ki pwoblèm ou bezwen, ki sa ou genyen m ap ede w. Se te sa, mo ki l te di m vrèman ki te touche m, ki fè ke m te rantre legliz. M te aksepte swiv Bondye. Lè l di m sa, m di non, m ap travay, alepòk mwen te gen yon sèl timoun. Mwen di m ap travay, mwen gen yon sèl timoun, m pa gen okenn nesesite vrèman. Bondye beni m pou m manje avèk pitit mwen. M pa bezwen lèd legliz, men mwen menm se jis lajan ke m p ap bay. Men se te yon nonm ki te tèlman gen gras Bondye, li te gentan santi ke l gen yon dosye pou l kreze nan lajan ke m pa vle bay legliz lan. Paske moun ki pa vle bay lajan legliz yo, souvan, yo gen yon istwa avèk lajan ki fè yo pa vle bay li anndan legliz. Men mwen menm m ap di w, ou menm ki pa vle bay lajan anndan legliz, ou ka toujou bay li pou Bondye, bay li an dirèk. Ou jwenn yon timoun ki òfelen nan zòn lakay ou, olye ke w pran yon lajan w al legliz san w pa anvli bay li, ou pa jwenn benediksyon ladan l, voye yon timoun ki òfelen nan bò lakay ou al lekòl avè li. Jwenn yon moun ki vèv bò lakay ou ki pa ka, ki pa gen moun ki pou okipe l, ede l avè l. L ap osi fè Bondye plezi ke si w te bay li nan legliz. Paske Bondye di w bay lajan selon ton cœur. Ou konprann? Fò w bay li avèk dispozisyon. Si w ap bay yon bagay pou Bondye ou pa anvi fè l, pa fè li. Pa fè l. M ap kontinye ansanm avè w, petèt ke videyo sa ka pi long, paske se videyo m ap fè pou m tèmine. Byen ke aprè m sipoze fè l an fransè, paske m ap mande frè afrikèn mwen yo, avèk sè afriken m yo, padon, paske mwen pa, mwen oblije fè videyo sa an kreyòl pou pèp mwen an ka konprann veki m, kisa Bondye fè ansanm avè m, men m konnen ke nou plis, m gen plis afriken ki swiv mwen ke ayisyen, m ap oblije fè videyo a an fransè, men jodi a m pa fè l an fransè. Eben, sa k te pase, m vin nan legliz lan vrèman, m pran anpil tan anvan m batize. M pase plis ke dizan anndan legliz la, m ap chemine a Bondye pou Bondye te ka fè m gras. Epi obou de dizan, m te gen yon bagay tou m t ap mande Bondye, m te di Bondye, m pa vle sèvi w a mwatye. Gen anpil nan nou menm ki tankou m, ki deyò a, pa konvèti paske nou pa ta vle sèvi Bondye a mwatye, genyen ki ta vle gon mari pou yo pa nan peche, lè yo fin sèvi Bondye, genyen lapovrete fè yo konn ap viv de seri de vi imoral, dèfwa se yon gason k pou bay, nou pa bezwen kache pawòl la, tout moun konnen l, dèfwa se yon gason ki pou pèmèt yo viv, e dèfwa se mesye a pa marye ansanm avè yo, yo konn di ke yo konnen ke yo pa nan yon dispozisyon pou yo sèvi Bondye, yo pa konvèti. Frè m, pa kite satan ba w manti. Jan yon gason ka ede w, Jan yon gason ka ede w pou l ba w kèlke goud pou viv la, Letènèl gen kapasite pou fè plis avè w. Li ka voye yon nèg vin marye ansanm avè w, epi l vole avè w pi plis. Li kab ba w yon travay tou si w t al lekòl. E si w pa t ale tou, l gen lòt chemen li ouvri a pitit li yo ki pa gen gwo kenesans entèlektyèl. Pa kite Satan ba w manti. Jan de bagay sa yo se manti l ba nou. Lè nou mete, lè l mete nou nan mesye marye, nan pwostitisyon, gen k nan lesbyèn, ki nan tout bagay. E yo renmen Bondye. Se pa paske w nan bagay sa yo k fè w pa ta renmen swiv Bondye. Gen moun ki nan tout bagay sa yo k renmen Bondye. Malgre Bondye entèdi yo fòmèlman. Konnen ke Bondye kapab restore w. Ou menm ki nan jan de bagay sa yo, renonse avè yo, vin jwenn Bondye. Paske Bondye gen plas pou tout pitit li. Ou menm ki ta nan yon gang, ou menm ki ta nan yon gang men ki detanzantan w ap panse a kisa sali m ap devni. M ap pale avè w. Kite l. Vin jwenn Kris. Paske si se gang nan k ba w manje, Bondye gen kapasite osi pou l fè byen avè w avèk moun ke w pa konnen. Dèfwa ou fè yon fiksasyon sou yon moun, ou panse se sèlman li menm ki ta ka ede w. Men Bondye li menm li gen kapasite pou l fè de moun ki ede w ke w pa janm konnen nan lavi w. Epi m te kontinye nan legliz sa a pandan dizan. M rete, m t ap viv avèk yon moun, wi, fò m di reyalite a jan l ye a. Mwen t ap viv avèk yon moun ki pa t renmen m ase pou l te marye ansanm avè m. E se pa t nèg ke Bondye te met sou wout mwen. Ou menm jèn fanm, ki gen yon nèg ke w ap viv ansanm avè l, nèg la pa renmen w, li pa vle w, li pa vle marye avè w, mache pòs ou. Nèg Bondye vle pou restore lavi w la, w ap wè l ap vini, l ap marye avè w san difikilte, pa gen moun k ap fòse l. E dayè, ou menm m ap pale avè w, ou menm ki anndan legliz. Lè w rankontre yon nèg ki di w konsa ke m poko prè pou m marye, e pa nèg Bondye voye ba ou a. Nèg Bondye voye ba ou a, li menm li vin pou l marye, paske Bondye pa vle w ret nan peche. Se pa nan volonte Bondye pou w mache nan peche. Nan volonte Bondye, se pou w mache nan yon fason ki plè a li menm. Depi w avèk yon nèg l ap di w se lè l lè l granmoun l ap marye, se pa mari pa w la, kite l! Mwen menm m fè eksperyans lan. Kite li! Kèlkefwa ou renmen l twòp, ou p ap menm ka kite l, se li k ap kite w. Alelouya! Kèlkefwa se nèg sa k pral kite w. Paske si w se moun Kris, ou te gentan mete w nan pye lakwa, ou di Bondye m bezwen yon moun pou m marye pou m ka suiv ou. Ou avèk yon baka, baka sa se pa li Bondye rele pou ou. L ap fè nèg la kite w. Li prale jwenn fanm pa l la, la talè l met yon fanm ansent. Ou pa, w ap nan lanbara, w ap oblije mete l deyò. Paske Jezi gentan mete l deyò anndan kay ou a, paske se pa nèg pa w la sa. Se te sitiyasyon m. Mwen t avèk nèg lan, mesye sa plizyè ane, mwen te konn al legliz, men m te la tou, paske m anndan legliz la, men se pa vrèman sa m ap chemine, paske m pa marye, m pa t gon vi ki sensè, dikou m poko ka batize, m poko ka fè anyen. Epi yon jou m santi la volonte de Letènèl di m, plas ou pa la. Epi sa k vin pli bagay la, Letènèl met men l, li fè nèg la chèche yon fanm li marye kòrèkteman. Alelouya! Ou menm ou tonbe nan depresyon, ou vide kriye, paske nèg la kite w l al marye yon lòt fanm. Ou te dwe leve men w anlè, tande sè m. Paske mari Bondye pral ba ou a, lè w pral gade l, ou pral mande èske se ou ki gen nèg sa vrèman. Paske nèg, Bondye pa konn bay sa k pa bon a pitit li. Lè w fè yon bagay ki pa bon, e pa Bondye k ba ou l, se ou ki te chwazi l. Ebyen nan relasyon sa a m te chwazi yon relasyon ke Bondye pa t dakò. Epi m fè tout ane sa pral legliz, ap pèdi tan a Bondye, men m pa t ka gen yon vi fidèl a Bondye. Eben, m vin rive nan yon lè kote m ap chache Bondye tout bon. M te bezwen konvèti. M te konvèti men m te bezwen gen yon vi pèsonèl a Dye. Epi yon jou, mwen te Etazini, mwen rankontre yon moun ke m te konnen trè pwòch, li te avèk yon payen, mwen menm tou, se payen an, se yon non kretyen, padon, ki te akonpanye mwen, yon moun ke m te apresye, ki te konnen m anpil, epi ki te zanmi moun sa tou. E men moun sa li menm li te fè latewoloji pandan 4, 5 an. Epi y ap pale de politik. Epi m tande l ap di payen an, lè l rive men ki diskou l pral fè, epi tout pèp la ap di we, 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 epi madanm ni ap di kòman yo pral, kòman si yo ta eli, kòman yo ta fè kòb. Se yon blag m panse ke yo t ap bay. Men sa te deranje m. Poukisa sa te deranje m? M di kòman yon nonm ki fè tewoloji pandan 5 an ka di l pral manipile yon pèp? Sètadi ke si yon moun ki kretyen, ki fè, ki etidye tewoloji, ap eksplike ki diskou ke l pral fè alò ke konn se manti l pral bay yon pèp. M di alò la, afè Bondye sa a, li vin toujou konplike pou mwen. Men m toujou rete nan gras Bondye. Epi jan m di w lan, m vin rete, m vin kite nèg lan. Bondye fè yon jan, e li k kite m plis, m pa konn si e li k kite m, si e mwen k kite l, men sèl sa m konnen Bondye kraze dosye sa l pa t vle a. E lè Bondye fin kraze dosye a, kounye a l ap chèche yon mari pou mwen. Epi m vin rete pou kont mwen. Paske dèfwa fò w pran de dispozisyon a lavi w. Ou avèk yon moun, moun nan ap mare pye w, ou pa ka chemine a Bondye, ou pa ka mache a Bondye, ou pa vle kite l, w ap pèdi tan. Ou rive nan yon lè fò w kite nèg sa, ret pou kont ou. Bondye ap ba w manje, l ap ba w bwè, l ap fè wout ansanm avèk ou. Paske si w fè Bondye konfyans, li menm l ap aji. Men si w chita ap priye sèlman, ou pa fè okenn aksyon, se kòmsi, kòm jan lotè a di a, pri aji jou aprè jou. Priye se youn men fò w aji osi. Fò w fè yon akt. W ap viv a mari moun, w ap priye, ou bezwen benediksyon. Jan w pral fè jwenn benediksyon sa? Ou konnen trè byen ou pa t dwa mari moun yo. Fò w priye men fò w met nèg la deyò tou pou Bondye beni w. E Bondye gen kapasite pou l beni w lè w fin mete l deyò. Li kapab. Eben, se konsa m te vin rete, m kite nèg lan. Epi m vin al abite pou kont mwen. Trè pe de tan aprè, Bondye aranje l pou li, Bondye ban m yon apatman, menm ki te mye ke sa m te genyen lè m t ap viv ansanm avè l lan. Epi m vin al viv pou kont mwen. E lè m fin viv avè l pou kont mwen an, nan yon moman m vin rive m fè yon desizyon ak Bondye. M di, Bondye, si w pa ban m yon nèg, mwen m pa bezwen nèg ankò, m ap ret pou kont mwen. Epi se konsa ke m vin rankontre mari m. E se la m pral devlope yon relasyon pèsonèl a Bondye. Kounye an lè m fin jwenn mari m kounye an la, tout swit, mwen konnen fò m marye. Fòk mwen, m te ansanm avè l, se pa menm mwen menm ki te vle marye. Okòmansman, ou konnen lè nou fin rantre nan mond payen, n ap viv selon jan nou vle, nou gen bagay se nou menm ki envante yo, alò ke Dye pa mete yo la. M sonje lè m rankontre mari m, Ben, lè se Bondye k ba w nèg, nèg la renmen w, nèg la fou, l vle marye, l vle tout kalte bagay. E jan m ap di nou an, mari m soti nan yon kilti ki trè diferan ke pa m nan. Sa vle di ann End, moun pa marye avèk fanm ki pa vyèj, yo pa marye a moun ki gen pitit. Dikou, lè l di m ke l ap marye ansanm avè m, mwen pa kwè l. Men se mal konèt Letènèl. Ou menm k ap priye kote w ye a. Gen de fwa se yon mari ameriken Bondye kite pou ou. Gen de fwa se yon mari afriken. Gen de fwa se yon mari endyen. Gen de fwa se yon mari chinwa. E l ka yon mari ayisyen tou. Paske pandan mesye ayisyen yo renmen bay manti, yo renmen pran fanm nan, gen moun Kris tou ann Ayiti, gen bon gason osi ann Ayiti. Se sa fè m pa dakò pou moun ap di m gason ayisyen, gason ayisyen. Paske gen gason ayisyen ki bon, paske si gason ayisyen ap swiv Kris, li fòseman l se yon bon moun. Si l se yon moun ki vin legliz, ki vin mande, li p ap yon bon moun. Men si l se yon moun k ap swiv Kris, an verite, l ap yon bon moun. Paske Sentespri ap fè l gras. Ebyen, lè m rankontre mari m, mwen di l kounye an, bon, men nou poko ap ka marye, fò n pran yon ti tan pou n konèt. Li di m, o. Men m bliye ke m te di Dye, nèg ke m jwenn nan, se yon nèg ki pou marye ansanm avè m, paske m bezwen sèvi w. Se sa m te fè kòm ve. Senyè, m bezwen sèvi w. Ou menm ki bezwen sèvi Bondye jodi an. Ki gon vi sitiyasyon difisil ke w ap travèse. Di Letènèl m bezwen sèvi w. Restore lavi m. Si se yon mari w gen bezwen mande l li. Si se yon vye viza ou bezwen pou al travay, mande Letènèl li. Pou l restore lavi w. Paske gen anpil nan nou menm, lè nou an Ayiti, pa egzanp, nou mande Bondye yon viza, viza sa ap pèdi nou. Paske lè nou rive Ozetazini, nou vin jwenn liks, n ap kite Bondye. Men gen moun tou se povrete k fè l pa ka sèvi Bondye. Lè l vin nan peyi l ap travay, l ap ka swiv Kris an lespri an an verite. Si w se youn nan moun sa, fè yon ve a Letènèl. Ou gen kapasite fè l. Di Bondye, m bezwen swiv ou. M pa vle swiv pastè. M pa vle swiv misyonè. M vle swiv Kris. Restore lavi m pou m ka swiv ou. Ebyen m te fin fè demand sa a Bondye, epi m bliye demand lan. Epi Bondye met mari m sou wout mwen kounye an. Mari m gen menm laj ansanm avè m, li pa t gen timoun li menm. Jan m di w lan, l soti nan kilti endyen, m di bon, nèg sa e sou pawòl li ye, l pa ka marye. Kounye an la, m di l anben ann fè yon ti tan ansanm pou nou youn ka konn lòt anvan nou marye. Mari m nan di kisa? Nèg wout Bondye met sou wout ou a, li pa ka, li pa nan fè plas ansanm avè w. Nèg Bondye vle pou ou a l pa nan plase. E marye l vin marye paske se Bondye k voye l. Bondye pa nan plasaj. Bondye se nan maryaj li ye. Lè m di l an nou fè yon ti tan moun ka konèt li di m o, sa w di m la? M pa chyen w ap mande m pou m viv avèk fanm san marye non. Sa pa konn fèt nan peyi m. Ok? Se, m prezante eskiz mwen a moun mwen di ke li di l pa chyen an. Se pa paske m di tout nou tout k ap viv avèk moun san marye nou se chyen. Se pa sa m vle di pou nou pa retounen l kontre mwen menm. Mwen di nou sa l di m pa rapò a kilti l, paske nan kilti pa li a, yo pa viv avèk moun san yo pa marye. Si w ta fè sa, menm dife ap met sou ou, paske ou dozonore yon fanmi. Yon jèn fi k ta deside al viv avèk yon nèg san l pa marye, fanmi l ap tiye l. Sa vle di ke li menm se nan kilti sa ke l te leve, li pa t leve nan kilti ayisyèn, kote nou menm nou gen dwa nou ka viv an konkibinaj si nou pa kretyen. Nan peyi l pa l la pa gen afè si w kretyen si w pa kretyen, tout moun nan menm bato, ou oblije marye anvan ou antre lakay mari w. E se sa k fè ke se Bondye ki te reponn mwen avèk demand mwen an. Dayè l voye menm yon nèg menm ki pa ka viv nan plas ansanm avè m. Paske kilti pa li pa pèmèt li fè sa. Kounye an la, lè l di m sa, li di m non, fò n marye ase rapidman. M di anben, anben, anben cheri, ann pran ti tan. Ann pran ti tan pou n marye a, paske kanmenm, nou youn pa konn lòt bagay. Li di m nan kilti pa m nan, moun pa bezwen konn fanm pou marye. Se jis ou marye avè l, w a konnen l aprè. M di e? M di men m pa kwè m renmen w tout renmen sa. Li di non, pa gen pwoblèm, sa w a gentan renmen m, mwen menm m vle marye. Mwen menm se marye m vle marye, mwen menm m renmen w. Apati di moman ke w p ap twonpe m nan, mwen menm se marye m vle marye. Imajine w, ou t avèk yon nèg ki pa vle marye ansanm avè w. Ou vin jwenn yon lòt ki di w li menm se marye l vle marye. Poukisa l vle marye? Paske Jezi voye l marye. Paske Jezi gon destine l ap kreye ansanm avè w. Gade w menm jèn fi, pa kite jèn gason derespekte w jwa lavi w tande. Ap vin fè w konprann y a marye nan 20 tan. Li pa bezwen w. Mande Jezi mari ke l ap ba ou an. Paske Jezi gen kapasite. bò moun li vle an. E l konn ki moun li ye, li konn ki kote l plase, ki moun li ye, kote l ka al avè l. Eben nan trè pe de tan aprè nou vin marye. E menm kote nou vin marye a men kote ke amitye m kòmanse ap devlope a Bondye paske m pa nan peche ankò, mwen nan yon vi kote ke m marye, mwen gen yon moun ki renmen m, yon nèg ki pa plen fanm agoch adwat pou m ap siveye sou telefòn li. Paske lè w se yon fanm ayisyèn souvan ou gen telefòn w ap veye agoch adwat pou konn ki fanm ki pale a mari w, ou pa gen tan pou priye vrèman. Si w se te yon fanm tankou m ki te jalouz, ou pa t ap ou pa gen tan pou w devlope vi pèsonèl a Dye. Si mari w pa kretyen. E se sa ke m ap di, ou menm ki kretyèn ki gentan marye avèk yon payen, ou ka fè l. Ou gentan fè l, li fèt deja. Priye pou li, Bondye ka chanje l. Men si w se kretyèn, m pa di w al marye a moun legliz non, paske legliz gen anpil vòlò ladan yo. Gen yo pa kretyen vre, sou fake yo ye. Men pran jenou w. Si gen moun Bondye fè gras anndan legliz nan kominote kote w ye a, marye yon moun k ap swiv Kris. L ap pli fasil pou ou. Paske lè w avèk payen, w ap sou yon wout, li menm l ap sou yon lòt. Eben kounye la, mwen vin marye, m ap devlope vi m a Bondye. Vrèman, m ap chache la grâce de L'éternel. Kounye an se vrèman nan moman sa, Bondye vin ap pase ansanm avè m. E se nan moman sa Bondye kòmanse pale ansanm avè m. Epi, malgre depi lè Bondye rele m li voye sèvant lan, men l poko janm ka devlope amitye ke l vle avè m nan. Gen anpil nan nou menm ki konsa, Bondye rele nou nou legliz, men l poko ka itilize nou, paske vi nou poko ase pwòp. Kou l vi w pwòp, se lè sa Bondye pral fè wout ansanm avè w. Ebyen kounye an la, mwen vini kounye an la, m ap dòmi yon lè, epi m wè, mwen wè, mwen te vin mande batèm. Pandan m nan batèm nan, kounye an la, m ap dòmi, mwen wè yon frè ki vini, ki ofri m yon bib, frè sa a te rele Pòl, se te yon frè ki te nan legliz mwen. Epi m wè l ofri m yon bib nan dòmi an, avèk yon lòt liv. Men liv la, m vin konprann li pita, li te yon senbòl pou m t al aprann tewoloji. Epi m di, nan dòmi an, men sa m pral fè avèk liv? M gen metye, m gen travay, pou m al nan afè liv, mwen menm m pa nan afè pawòl. M vle vin legliz vre! Tankou tout moun vin mande, kòmsi e kon Ayisyen ye, Ayisyen mande sèlman l pi fò. Mwen menm vin mande Bondye, men m pa, lè m di pli fò a, avèk Bondye, m p ap pale nan lòt moun. Ayisyen souvan se sa l fè, l fò pou l mande Bondye, men l pa vin vle vin mache a Bondye a senserite. Donk, dikou e nan nivo sa ke m te ye. Epi mwen vin mete m nan pye lakwa, e m te di Bondye, mete m nan pye lakwa fò w fè sa w vle avè m. Men m te vle fè yon kretyen tout bon. Ebyen lè m vin jwenn liv sa, vi m vin chanje. Lè m leve ledeman demen maten, m vin tankou yon moun ki pa menm moun nan ankò. Sa vle di menm fason m te konn reflechi, m pa reflechi konsa ankò. Moun mwen pa t renmen, m vin renmen yo. Kòmsi moun ki te konn gen kilti diferan. Dèfwa m konn di wi, tèl ras pa bon moun, m pa renmen l. M santi gade, se kòmsi m vin yon lòt moun. M vin renmen tout moun nenpòt jan yo ye. Oh, vi m kòmanse vrèman ap transfòme. Epi se konsa, m vin antre nan lekòl, m potko antre toujou lekòl tewoloji. Epi m vin ap priye, m vin ap li labib, m li labib anpil, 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 m konn fè yon jounen, 2 jou menm, m rete m fè ke sa anndan chanm mwen. E m gon bon mari tou, l fè manje, l pot ban mwen anndan chanm mwen. Se yon moun ki pa konn pran, ki pa, Bondye ba w moun an fonksyon de djòb li ba w fè. Paske Bondye konnen ke m se yon moun li ta pral itilize anpil, dikou l ban m yon mari ki pa ban m pwoblèm. Sa vle di ke l fè manje pou mwen, li, sa pa deranje l, li renmen fè sa dayè. Gen gason, si pou l fè manje pou ou, sa ap deranje l, paske l ap di se pa djòb li. Pandan ke l soti nan yon kilti ke se fanm ki fè bagay sa yo, men mwen menm, Bondye mete l nan yon dimansyon, l renmen fè yo. Li fè manje pou mwen, l okipe pitit mwen, se tanperaman l. Epi li fè manje pot pou mwen, menm lè manman m isi, mwen m ap di m pa konn wè kalte nèg sa non. O, apa e nèg la k pote manje pou ou sou kabann? M di wi, e konsa Bondye fè l. Lè Bondye ap fè l, se konsa l fè l. Kounye an la, mwen rete, mwen rete kounye an la, mwen, m pa di medam yo pa fè manje bay mari nou nan kilti nou non. Paske si nou leve n al di sèvant lan mari l te konn fè manje ba li, pou nou pa fè manje bay mari nou an Ayiti vin fè mesye yo rayi m non, m pa di sa. Paske Bib lan di yon fanm sipoze okipe mari l. Se sa ke m rekonèt. Men gen gason ki tèlman renmen madanm yo, tankou Abraram, nou wè Abraram te konn ede anpil Sara, li te toujou avèk madanm ni paske ke l te renmen l. Gen an fonksyon de fason mari w renmen w, ou gen dwa ap fè manje a, w ap lave asyèt, li menm l ap ranje gode. Paske se yon lanmou ki tèlman fò, youn toujou bezwen avèk lòt, ou gen pou w ap souvan wè nèg sa vle ede w. Men se pa di m di yon fanm pa sipoze okipe fwaye l, dayè se djòb ou li ye, okipe mari w, okipe pitit ou, e gason an li menm djòb li, se chèche lajan, met nan kay la pot pou timoun yo, se sa k fè tout sa m di m oblije eklèsi l pou evite pwoblèm dèyè l. Dikou, m vin konsa, m ap mache a Bondye, m ap priye, epi m vin vrèman renmen li labib. Men m potko al nan lekòl tewoloji an toujou. Epi yon jou, pandan ke mwen chita lakay mwen, epi m tande yon vwa, m tande yon vwa kòmsi se yon vwa k ap pale anndan tèt mwen, epi vwa a di m konsa, e m santi vwa kòmsi vwa a ap pale, ap pale ansanm avè m vrèman, vwa a pouse m pou m li, pou m etidye Labib. Dikou, vrèman, mwen, la m santi vrèman ke m te gon apèl ki fò, ke m te gon apèl ki fò, e vwa pouse m etidye. Men m te vin gon ti pwoblèm. Ki pwoblèm ke m te genyen? Se ke m te konnen ke m te fanm. E nan kilti ayisyèn, konn tande yo di, fanm pa dwe preche, fanm pa dwe pastè, fanm pa dwe sesi. Kounye an, m vin ap chèche sou entènèt pou m vin konprann ki sa gason yo di, kiyès ki di fanm ka preche, kiyès ki di fanm pa ka preche. Paske lè Bondye fin di m ke pou m al preche an, kounye an m vin ap chèche konprann èske kisa sa ye, paske m te konn tande fanm pa dwe preche. Paske gen yon vèsè m kwè ki te di l. Epi m pa t ko konprann sinifikasyon vèsè sa, epi m vin al ap pede mache sou entènèt pou m konprann sa Bondye di m. Ou menm ki gon gras Letènèl, Bondye rele w vin preche levanjil. Pa okipe mesye yo sa y ap di w. Mesye yo di w afè pa yo. Jezi li menm li di w fè afè pa l, fè sa Bondye mande w fè a. Pa al fè lago ponyèt, pa al nan goumen a mari w pou al fè yon bagay ke mari w pa vle. Paske lè Bondye rele w, l ap met mari w nan dispozisyon osi pou l aksepte ministè w. Paske mwen menm m konn ap pati 2 mwa an misyon, mari m aksepte pou l okipe pitit mwen pandan 2 mwa. Poukisa? Paske Bondye mete l nan dispozisyon pou l aksepte ministè m. Men si mari w pa vle, pa al nan goumen pou al nan ministè. Priye toujou, chache la grâce de Letènèl. Paske jou Bondye vle voye w nan misyon, mari w ap dakò a misyon w. Paske Bondye pa yon Bondye de divizyon. Ebyen m te rete konsa, m ap, m vrèman, m tande vwa ki di m, e, sa w gen w ap chache konsa? Anndan chanm nan. Sa w gen w ap chache konsa? Ou bezwen konnen kisa? Moun ki rele w ki ba w levanjil la pou preche a, l pa konn se yon fanm ou ye? A, se konsa ke vi m vin transfòme a Bondye. La m te vin gon apèl klè, m vin konprann ke Bondye rele m pou m al preche levanjil. E m kontinye toujou, m potko al nan lekòl tewoloji an, sa m ap pale w la bay Guido pase an 2016, m kwè. Epi, O kòmansman m kwè 2000 fen 2016 m ap dòmi ankò, m wè syèl la ouvri, e pandan syèl la ouvri an, e gon limyè yo voye jete. Syèl la ni kouvri m pa wè pèsòn, epi yo lage on limyè. Pandan yo lage limyè a m vin ramase limyè la. Epi kounye la lè m vin pran limyè sa a, m p ap ba w manti frè m, se sèlman Jezi m te wè devan m, sèlman travay Bondye, sèlman ministè, sèlman afè Bondye, se bagay sa yo ki te vin enterese m plis. E se konsa m vin al etidye tewoloji. Sa vle di men temwanyaj mwen kote Bondye soti ansanm avè m, kote Bondye mete m nan levanjil. Ebyen se konsa ke m kòmanse ap, m te vin, Bondye vin met on legliz sou wout mwen an Ayiti. Bondye vin met on legliz sou wout mwen, ki te gon sèvitè ki t ap sèvi Bondye pandan 20 ou 30 an, legliz lan te gen pwoblèm ansanm nan men l, legliz lan pa t ka konstwi. E la Bondye mete m a kè konstwi legliz lan. M pa t gen mwayen pou m konstwi l, m mete m dakò a mari m, m di, ane sa cheri, w ap jere fanmi an pou kont ou, mwen menm ane a m ap bay Bondye ane travay la pou m kapab konstwi legliz lan. E se konsa ke m te fè, mwen vin bay Bondye ane travay lan, m konstwi legliz lan pou li. Legliz lan konstwi. Lè legliz lan fin konstwi, epi m vin al legliz lan, m ap gade timoun nan zòn nan, epi alepòk m te gon moun ki te pwòch mwen, li konn ap fè videyo, men m pa t ko konprann se moun nan pa t vrèman kretyen, li te legliz men l pa t kretyen. Li konn ap pale m de timoun ki nan povrete, men poutan li te gen afè pa l ke l ap regle, se yon moun ki t ap chèche glwa pa li, se pa yon moun ki t ap chèche Bondye. Epi moun nan ap pale m de timoun, epi m di bon, m deside m pou m voye timoun lekòl. Kounye an la, m ale m chwazi tout timoun ki te nan zòn nan, m di anben chèche yo, se pa mwen ki te fè l, se li menm moun sa. M p ap di w ki moun li ye paske m pa bezwen konfli. Mwen jis ap ba w temwanyaj lan, jan Bondye mande m fè l lan. Mwen vin pran tout timoun sa yo ki te nan zòn nan, li chèche yo vrèman, li te gen anvi sa, li chèche tout timoun yo, epi m vin nan legliz lan ke m konstwi an. M pa konn fè montaj videyo, m ta montre nou legliz lan ke m konstwi an. E m gen 2 lòt legliz ke Bondye mete m, Bondye mande m pou m konstwi, byen ke m poko gen mwayen pou m konstwi l, men Bondye mande m pou m konstwi 2 zòt legliz sa yo, m ma fè yon videyo si nou vle pou m montre nou yo, vrèman, se 2 moun k ap swiv Bondye tout bon, men ki nan legliz anba pay, pou jan Bondye ap travay avèk anpil moun ke l beni, mwen estime ke moun k ap sèvi Bondye te dwe, te ka gen yon legliz kòrèk pou yo ale. Ebyen kounye an la, mwen vini, mwen pran, se te majoritèman ekonomi m, mwen te gen kèlke frè ke Bondye beni yo, ki te soutni m nan misyon an. Paske yn fwa ke m te di legliz mwen, ke m vle al nan misyon an Ayiti, Tout legliz mwen te souteni m, kiswa pa dan lapriyè, dan lankourajman, m te vrèman beni nan legliz de Palezo kote Bondye te mete m nan. M te gen kèlke frè ki te souteni m an fonksyon de mwayen yo, e men majoritèman sòm nan te soti nan pòch mwen. Epi kounye an, vrèman, legliz lan konstwi, timoun yo al lekòl. Kounye an, lè timoun yo al lekòl, m di bon, kòm se te mwen menm ki te konn peye lekòl lan, e paske yo te ede m konstwi legliz lan, men lekòl lan se mwen ki te konn finanse l a 100 pou 100 a sa Bondye ban mwen, a sa Bondye bay mari m. Kounye an la, mwen deside m bay, m te konn bay peprè, m konn depanse prèske mwatye salè m chak mwa. Paske objektif mwen, lè m te timoun, m te fè Bondye yon ve. M te di Bondye, si ou pase avè m yon jou, m sonje yon lè m te piti, manman m pa t ka voye m lekòl, e pou moun ki konn Bèl e Laskawobas, te gon lekòl ki te rele lekòl, m kwè Pè Fanfan yo te rele sa. M te renmen lekòl sa anpil, te gon yon afè de wouj e nwa, timoun yo te konn al lekòl. M te konn al gad timoun yo lè yo pral lekòl epi mwen m ap kriye. E te gen sèvitè de Dye ki te konn jwenn kòb pou yo voye timoun lekòl, yo te konn pran kòb lan, yo manje lafanmi yo, m p ap bay non yo, men timoun ki te grandi nan laj mwen yo konnen moun sa yo. Epi kounye an la, sa m fè, mwen di Dye, si ou beni m, m ap voye timoun lekòl. Dikou m vin grandi avèk objektif sa, depi m grandi, fò m ede timoun pou Bondye. Kounye an, sa m vin fè kounye an, mwen vin mete 200 timoun lekòl. Li vin yon chaj trè lou pou mwen, paske alepòk mwen t ap travay, men m potko konnen, m te konn al etidye nan nwit, avèk kèlke jou kan m gen disponibilite, men m te konn kontinye travay. M pa t ko konnen si Bondye te rele m antanke pastè, fò m te al etidye a tan plen. Fò m te entegre yon lekòl pandan plizyè ane a tan plen, m potko konnen. Kounye an, m antre legliz lan, mwen voye timoun yo lekòl, epi timoun yo lekòl, sa te fè m plezi, m ap peye pwofesè, tout bagay. Sof ke moun ki te bò kote m nan pa yon kretyen. Mesaj sa pou ou menm ke Bondye rele nan misyon. Pa al pran misyon Bondye pou w fè l a zanmi w. Pa al pran misyon Bondye pou w fè l a frè w. Pa al pran misyon Bondye pou w fè l a sè w. Pa al pran misyon Bondye pou w fè l a kouzin ou. Pa al pran misyon Bondye pou w fè l a kouzen w, avèk grann ou, a ras ou. Misyon Bondye se avèk moun ke Bondye mete sou wout ou pou fè l. Paske menm an Ayiti, kote nou wè tout moun yo ap detwi yon pèp, tout pèp sa ap priye, yo ta renmen Ayiti chanje, youn pa vle l chanje. Lè m di youn, youn nan sa k pa konn Bondye yo. Sèlman moun ki ta vle Bondye e lè Ayiti chanje vrèman, se moun ki gen kè Bondye. Sa m ap toujou di nou li. E moun sa yo genyen yo an Ayiti. Eben, menm kote ke frè sa a ki te sou wout mwen an vin wè ke lekòl la vin fèt, kounye an la l vin gen viv foli pouvwa kounye an. Li gen machin nan men l, li gen tout afè nan men l, li vin nan foli pouvwa, kounye an la, li vin tonbe nan peche, nan pran fanm anndan legliz lan, nan pran fanm deyò, nan gagòt. E kounye an la, bon, misyon an prèske kraze. E la yon jou, pandan ke m ap dòmi, la, e, m wè, Bondye di m pou m al an Ayiti, pou m al wè misyon an kòman l ap jere. Epi vrèman, m pa fè tèt di, m te òganize m pou m al preche yon kwazad jan Bondye te mande m fè l, fè yon kwazad ki te pote anpil fwi nan zòn nan, epi m te mennen yon moun vin preche ansanm avè m pou vin fè travay la. Men moun ke m te mennen vin preche an, dèfwa se ou k mennen yon moun, m pa konnen kijan m te fè mennen l, kijan m pa fè mennen l, men se konsa, m vin mennen yon moun. Kounye an, lè moun nan ki te bò kote m nan vin wè yon moun ki star, ki gen mwayen pase mwen, kounye an l vin kòmanse ap meprize m anndan misyon an. Paske poukisa li menm li pa t kretyen, se afè pa l li t ap regle. Kounye an l vin chèche l rapwoche li de moun sa a ki te ka gen plis mwayen nan misyon pase m, pou l te kapab li menm regle afè l jan l ta vle. Ebyen m vin kontinye konsa, m vin rive nan yon sitiyasyon, mwen achte plizyè machin, m t achte yon bis mwen t achte, paske lè m di nou ke m gen misyon, fò n konprann se yon misyon vrèman ki prèske jere plis a mwayen m, mwen pa gen yon misyon entènasyonal nan men m, mwen gen yon misyon ke m te jere avèk finans Bondye te ban mwen. Dikou m pa gen mwayen pou mwen ede, pou mwen ede, pou mwen ede lòt misyon, sa vle di mwayen ke m te genyen se te vrèman ede timoun ki te anndan legliz mwen. Se konsa ke m te fè l. Eben m te vin gen a kè vrèman pote rad pou timoun yo, pot soulye, pot bagay sa yo pa difisil, m degaje m isi, moun ban mwen yo, sa yo, si m fon kolèkt, moun ap ban m rad, yo ban m soulye, m pote yo ale pou timoun yo, se sa ke m te gen a kè. Eben kounye an, moun sa vin aranje l pou l mete m deyò anndan misyon an, paske li menm li pa t kretyen. Li pwòch mwen se vre, men mwen menm mwen se moun Kris, men li menm li pa moun Kris, li menm li gen afè pa l l ap regle. Eben, moun sa vin ret soti pou l retire m anndan misyon. E Satan ede l tou, m te gen plizyè machin tout an pàn. M rive nan misyon, machin ke m t achte. Paske m pa t ka fè tout vi m ap peye lekòl la pou timoun yo. M te fè yon ane pou m peye l a lajan pòch mwen. Ane k t ap vini an, m achte yon yas pou yo te ka travay, pou m te ka toujou kontinye peye pwofesè. Satan aranje l, yas la vin kraze l, mete l kanpe. Machin m te pote, tout tonbe an pàn. Ou konnen lè enmi ap atake w an Ayiti, lè dyab ap atake w, l atake w tout bon. L atake m, dikou l kase misyon an nan men m. M rive, m preche levanjil, moun ke m te vin ansanm avè m, yo di m ke m pa gen gras, yo, kisa yo te di mwen? Ke, bon moun ki te bò kote m nan fè m konnen ke mwen pa gen dimansyon, mwen pa gen pwisans, mwen pa gen onksyon. Epi m antre kounye an la, m nan plè. Paske m te debloke yon lajan ke Bondye te ban mwen, yon bagay ke m te fè lè m te jèn, mwen defèt li, paske m te vle vrèman onore sa m pwomès ke m te fè Bondye a, paske Bondye li menm li onore tout sa m te mande l yo. Kounye an m debloke kòb sa pou m te ka konstwi yon kay, pou lè m vin a bagay, pou m ka jwenn kote pou m stoke l, pou m kapab bay timoun, pou m kapab bay moun ki nan nesesite, vèv ki bezwen rad, soulye, bagay sa yo. Moun nan gaspiye tout kòb la. M pa ka di w si sa fanm, si se pa fanm kijan l fè. Tout lajan ke m te debloke pou m konstwi kay la, li gaspiye tout. Tout bagay mwen te achte l revann yo. Alò nou ka konprann mwen. Misyon m kraze. Sa vle di ke si nou ta wè ke moun ki voye yon mesaj pou mwen, ke nou ta bezwen èd, ke mwen pa reponn nou, se pa movèz fwa. Misyon an te kraze nan men m. Se kounye an ke m ap reprann li. E mwen konte sou la gras de Letènèl, de lòt legliz Bondye mande m pou m konstwi pou li yo. Mwen panse ke Bondye ap touche kè moun li konnen k ka ede mwen. M ap fini pa konstwi yo, paske Bondye pa konn mete m nan yon bagay ke li pa ka fè. Paske m te di Bondye ke m p ap tounen Ayiti nan misyon ankò, m p ap konstwi legliz li te mande m fè yo. Men li remete nan kè m, li di m al etidye tewoloji, gen anpil pastè k ap soufri an Ayiti, ki bezwen fè batèm, ki bezwen fè sesi, yo pa kapab paske yo pa fè etid. M voye w fè etid pou moun sa yo, m pa ba w gen legliz Ayiti. W ap konstwi legliz, men ou se yon moun ki vrèman a dispozisyon tout pastè ki pa konn li, ki pa konn ekri, ki bezwen fòmasyon pou legliz li, se pou sa ke m rele w. Ebyen se konsa, misyon an kraze anndan, nan men m. Sa vle di, lè m vin antre a Pari kounye an la, ebyen misyon kraze, paske yas la m te voye a, moun nan kraze l, lajan m te voye a, li gagote, bagay mwen t achte yo, moun nan vann yo, l al kay dyab menm, lakay ougan a kòb la, l regle afè l. Misyon m kraze. Dikou, pandan misyon m vin kraze kounye an la, mwen menm, bon, m di bon, enben m oblije retire kò mwen, paske misyon an kraze anndan, nan men m. M retounen a Pari pandan m vin sot Ayiti san yon goud, kote demon ban m pwoblèm, kote m nan goumen a Satan, kote vrèman se te epouvantab, kote m pran imilyasyon avèk lòt sèvant, sèvitè ki te ansanm avè m, sèten ladan yo, ki di m pa gen don, m pa gen onksyon, m pa gen dimansyon, m pa gen sesi. Sa fè m ap di w sa, se ou menm ke Bondye bay yon misyon pou fè. Pa kite paske lòm fè w mechanste pou w kite l. Bondye k kòmanse avè w la, l ap fini. L ap fini ansanm avè w. Mwen menm pandan m ap pale avè w la, m wè tou nwa. M pa wè kòman misyon an pral debloke. M pa wè kòman legliz yo pral konstwi. Men Bondye k te rele m nan, m konnen l fidèl e l ap rive ansanm avè m. E sitou nan moman sa nou vin nan peryòd kowona, tout moun anndan kay, ou pa gen anyen ke w ka fè. Mwen la sou kont Bondye. Ebyen lè m vin rantre a Pari, e m tande la vwa de Dye ki di m, pandan ke dlo nan je m, misyon an kraze, moun imilye m, m panse ke Bondye fin avè m. Eben non, m tande la vwa de Dye ki di m, ane sa, m mande w li pou mwen sèlman. Ou pral lekòl, w ap aprann jene. Amèn an. Paske m pa t konn jene vrèman. M antre nan misyon an Ayiti avèk yon levanjil fransize, levanjil sou talon. E m p ap ba w manti, lè w rantre an Ayiti, pou gen yon premye demon k tonbe devan w anndan yon legliz, yon dezyèm tonbe, w gen 20 moun ki a demon, si w pa yon moun ki gen gras Letènèl sou ou, e w pa gen dyab anndan legliz ou, alò la, Si se moun dyab ou ye, m pa konn kisa dyab a fè avè w. Men si se moun Bondye w ye, ou pa yon moun ki konn jene. E labib di w, se avèk de jèn ke w ka chase demon. Ebyen m te rive nan sitiyasyon m pa t konn vrèman kisa pou m fè. Jan yo di m pa t gen onksyon, m pa t genyen l vrèman. Paske m pa konnen, m pa t konnen. Bondye rele m, li voye m fè yon bagay, m pa konn sa l ye a sa l ye. Ou konprann? Eben, se konsa, Bondye di m ban m ane a m ap pale w de lane dènyè. Bondye di m pran ane a, aprann jene, aprann priye, rès yo mwen menm m a fè yo. Eben, se konsa m vin antre, koute a vle di depi 2017 m t ap etidye jan m te di w la a tan pasyèl, m vin antre nan lekòl la a 100 pou 100, pandan ke m pa gon goud nan men m, mari m ap degaje l bay timoun yo manje, men mwen menm, m pa al travay, m fè sèlman sa, al lekòl, chèche la gras de Letènèl. E sèt ane ankò, se apeprè parèy, mwen lekòl ankò, m ap lite pou m kapab valide diplòm nan, epi aprè, m ap tann gras Letènèl, m ap tann sa Letènèl ap fè pou mwen an. Sa vle di ke moun ki di m pa gen onksyon, m pa t gen sesi, m pa t gen sela yo, mwen menm sa te touche m sou lepòk, men mentnan ke m padone yo. Mwen di w sa ou menm ki nan misyon, ke yo fè konnen w pa gen gras, ou pa gen onksyon, ou pa gen sesi, ou pa gen sela, ou pa gen dimansyon, pa kite misyon. Moun ki ansanm avè w. E yon bagay m ap di w, pa al pran lajan lage l nan men nenpòt moun nan misyon. Se pa paske yon moun rele w li di w li se kretyen, pou konprann se kretyen li ye pou gen yon lajan nan men w pou al ba li l pou okipe timoun. Nou tout moun nou konn Ayiti se timoun se komès. Nou konn sa. Souvan yo pran foto timoun yo, epi lè w rive vrèman, ou menm ou konn se yon bagay serye k ap regle la, yo pran ti kòb la nan ansanm avè w epi yo fini yo pa mele a timoun yo. Se afè pa yo y ap regle. Ou menm ki gen misyon Bondye nan men w, ki ta Etazini, ki ta an Frans, ki ta Kanada, ki jwenn temwanyaj sa, pa lage lajan Bondye nan men nenpòt moun. E benediksyon Bondye ba ou pa defèt li pou al bay nenpòt moun gagote l. Se pou al sou plas, mande Bondye lagras, al sou plas. Menm si gen kidnaping, si se Bondye ki voye w, ou prale w ap tounen nan non Jezi. Al sou plas, timoun ki nan nesesite yo, chache yo ou menm pou kont ou. Legliz ki gen bezwen w yo, chèche yo ou menm pou kont ou. Ou konn poukisa? Souvan moun ou wè sou Facebook, k ap rele w, k ap di w yo gen sesi, yo gen sela, e pa fòseman yo menm ki gen pwoblèm. Moun ki gen vrè pwoblèm an Ayiti, ou konn dèfwa menm telefòn li pa gen. Kote l konnen? Dèfwa menm li, li pa konn li. Li pa menm konn kòman yo fè pou yo rive sou Facebook. E moun sa yo, genyen yo. M pa di tout moun ki sou Facebook ki gen misyon, se pa fòseman bon moun non. Gen ladan yo ki bon moun. Men se Bondye k pou di w li. Ou pa ka ni kwè yon moun paske l kontakte w epi pou bagay. Mwen menm mwen pa gen mwayen ede lòt misyon kòm nou di l, se timoun legliz mwen m ede. E nan moman sa m pa menm ka fè l paske gen kowona, men se sa Bondye mande m fè e se li m ap fè depi mond lan reprann, fè bwat pou timoun mwen yo. Ou menm ki Etazini k vle ede m, ou ka kontakte m, si legliz ou ka fè vye bwat pou mwen pou timoun mwen yo, m pran rad pou tout laj, e rad, soulye, e mwen menm lè m ale tou, m ap la pou lè m ap distribye sa m mennen pou timoun yo, pou kapab jwenn sa w depanse a kisa l fè. Paske mwen menm m pa bezwen jan de bagay sa yo. Men se sa Bondye mande m fè, vwayaje pou moun ki pa ka vwayaje yo. Ou menm ki te an Frans tou, ki gen rad pou timoun ki gen soulye, nan moman sa nou pa ka fè kolèkt paske nou nan kowonaviris, men pli ta, lè peyi a debloke, ou vle ba nou bagay pou timoun yo, w ap ka kontakte m, w ap jwenn mwen pou m pote yo pou timoun yo. Se sa m ka fè. Legliz mwen, timoun ki landann, vèv fidèl, pou m pot rad pou yo, pot soulye pou yo. Se sa sèlman ke m ka fè nan misyon an pou lenstan, paske m pa gen mwayen. M pa gen mwayen, Bondye poko debloke mwayen nan men m pou m fè lòt bagay. Men kanta lekòl la pou lenstan, mwen fon kanpe l. Poukisa m fon kanpe l? Paske moun ki t ap jere lekòl yo, yo gagote lajan an, machin mwen t achte pou ki te pou mennen lekòl lan, li gagote osi. Dikou m ap tann Bondye. Si se nan plan Bondye pou m kontinye lekòl lan, m ap kontinye l. Si se pa nan plan Bondye, m ap jis toujou kontinye pot rad, paske Labib di nou nan Matye 5, chak fwa nou bay yon rad avèk pi piti yo, se a Letènèl nou bay li. A chak fwa nou bay yon timoun ki pa t ka gon soulye, yon soulye pou nou met nan pye l, se byen ke nou fè pou Letènèl. Sa vle di ke ou menm ki pa vle bay lajan, ki konnen ke lèfwa lajan konn gagote, e lajan pa rive a destinasyon, se on soulye ou vle fè nou kado, se on rad ou vle fè nou kado pou nou pot pou timoun nou yo, w ap kapab jwenn mwen, nan lè moman an rive, paske nan moman sa m pa ka al Ayiti, e kèlkefwa tou, dèfwa se Sendomeng, paske pandan m ap di w sa, misyon an, m pa wè l sèlman pou Ayiti, paske gen timoun k ap viv nan zòn Sendomeng yo ki nan plis nesesite kèlkefwa ke timoun ki ann Ayiti, yo rele bagay sa kanp, nan kampo Sendomeng yo, gen moun k ap soufri anpil. Sa vle di ke m gen dwa rive, ou ban m on rad, si se nan yon kanp m ka pote l Sendomeng, mwen pote l selon konjonkti a ye. Si se Ayiti ke m ka mennen l, m mennen l, ke m bay li an dirèk, m pa bay moun bay bagay pou mwen. Bondye pa ban m otorizasyon sa. Paske lè m bay moun bay bagay pou mwen, se kriye m kriye aprè. Se kriye m kriye, paske lè m rive, moun mwen te vle voye bagay la bay la, se pa li ki jwenn li. Nou konnen sa, se konsa l fonksyone, se konsa Bondye travay ansanm avè m. Men ou menm ki te jwenn desepsyon, ki soufri anndan misyon, m ap di w yon bagay. Jan Bondye te di m li an, pitit mwen, rete nan fidelite. Pa melanje Bondye. Pa voye kay dyab. Pa ale. Bondye k konn fè gras la. Bondye k konn bay pwisans lan. Bondye k konn bay onksyon an. Li gen kapasite pou l ba ou. E l gen kapasite pou l ouvri misyon an ke l met nan men w lan. Ke Bondye beni w.